Bonsoir, Alex Arthur retounen nan kay lan, jan nou toujou fè l, nou toujou eseye pote yon kontribisyon nan fason e analiz nou, nan fason real estate market lan ap dewoule. Antanke yon real estate agent, m ap fonksyone nan eta Massachusetts. Sa byen rapid, nou pral pale de kòman real estate market lan aktyèlman la ap crashed. Byen rapid. Lòske n ap gade sou tablo an, nou wè real estate market lan ap crashed. Ann gade pou nou wè kantite inventory. Inventory siyifi kantite kay ki genyen pou vann aktyèlman nan peyi Etazini. N ap gade gen yon ogmantasyon fenomenal nan kantite kay ki genyen pou vann aktyèlman. Paske tout moun ap prese kouri mete kay yo sou market lan evantyèlman pou yo fè yon bèl kòb. Pandansetan, sonje, sonje, kay yo, pri yo monte mè wotè sa e moun yo gen ti difikilte pou yo jwenn lajan pou yo achte kay sa yo. Ann ale byen rapid pou nou montre w ke e jan inventory an ap crash pa konpare ansanm avèk ane dènyè, dizyèm kote, dizyèm place n ap jwenn, dizyèm city n ap gade pou nou wè, e inventory l monte a 150 pousan konpare a ane dènyè, se Boise. Boise se yon city ki sitiye nan Idaho. Eta Idaho. Sa ap bay pwoblèm. Ann ale byen rapid. Se Idaho. Oh no. M panse nou konnen eta, se eta Idaho ki nan South Coast. Nou konnen jeneralman eta sa yo se eta ki pa genyen twòp fredi, sa vle di yo atire moun anpil. Dènye moman sa yo la, dènyè, 2 dènyè ane yo, kay, pri kay monte nan zòn sa a de manyè fenomenal. Dezyèm city n ap wè sa a, n ap pale de byen, n ap pale de jan nou sot di an. Ayayay. Sa ap bay pwoblèm wi. N ap pale de inventory. Inventory. Nou di inventory an se kantite kay. Sa vle di ke si te gen 100 kay ki te gen yo t ap vann Boise ane dènyè nan eta Idaho, sa vle di ane sa a li sòti nan 100 kay, li pase avèk 250 kay. Sa vle di gen 250 kay k ap vann pou le moman. Kounye a, sa yon egzanp m ap pran. Sa vle di 150 pousan. Ann ale byen rapid pou Austin. Austin se yon city ki nan zòn Texas. Nan eta Texas. E inventory la monte a 129 pousan. 129 pousan, nou tout konn kalkile pousantaj, n ap wè ke li plis ke, li menm fòs lan, epi li yon ti jan derape pi wo. Pou Seattle, Seattle, nou konnen Seattle se nan eta Washington, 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 inventory monte a anviwon 102 pousan. Sa vle di ke prèske tout kote sa yo, kantite kay yo t ap vann, ki t ap vann ane dènyè la, kantite yo ogmante. Genyen ki vann, genyen ki pa vann nan sa ane dènyè yo, men kantite an ogmante. Nan moman n ap pale la, pou mwa dout sa la. Sacramento, Sacramento nou konnen li sitiye nan eta California. Inventory li se toujou menm bagay la, pase a 72 pousan, e konpare ansanm avèk ane dènyè. Pi wo, sa vle di li pratikman pi wo. Donk, e nou konnen, n ap pran yon egzanp pou eta Sacramento. Sacramento, se yon kote nou konnen, eta California se yon kote anpil vedèt, anpil gran spòtif ap viv, men se sitou yo nan zòn San Francisco, yo nan zòn Los Angeles, kote sa yo se kote ki trè chè. Trè chè, n ap pale de trè chè, very expensive. Sa vle di fò w ap bezwen anpil kòb pou achte yon kay la. Kounye a, ki sa k vin pase? E nou konnen jeneralman pifò kay sa yo nan range price yo, nan zòn Sacramento, kay sa yo e kay de luxe yo ye, se omwen se ann di 7, 800 mil dola, jiska plizyè milyon. E nou konnen lajan moun ap touche, pifò moun, popilasyon k ap viv nan kominote sa yo, apa de kèlke moun ki rich, e avèk anpil moun tou ki se des investisseurs k achte kay yo, men se pou yo afème moun oubyen pou yo fè Airbnb. Donk, nou remake ke pri kay sa yo, yo yon ti jan difisil pou moun nan zòn nan achte. Donk, depi pa gen moun ki pou achte l, prensip ekonomik, ap vin manke demand. Depi manke demann, pri an ap bese. Paske depi manke demann, sa k ap pral pase? Pwodui ou genyen an, l ap vin pran plis tan pou w vann li, epi pri an ap oblije bese. Ebyen se difikilte sa moun yo genyen paske on kay k ap vann 700, 800, 1 milyon, 2, 3 milyon dola, epi m panse income pi moun pi fò moun la ap touche anviwon 50 a 56 mil dola. Moun k ap touche plis kòb yo. Ou wè sa m di w la, sa vle di pa ane. Donk, li parèt un petit peu difficile, prèske enposib pou moun nan achte on kay. Sa egzanp sa m ap pran la avè nou. Las Vegas, 105 pousan, inventory monte a 105 pousan. Nou konnen Vegas se Nevada, Eta a se Nevada. Inventory l, konpare ane dènyè e kantite kay yo, kantite kay ki liste k ap vann la aktyèlman, li plis ke 100 pousan, sa vle di plis ke 115 pousan konpare ane dènyè, ogmantasyon. Nashville, Tennessee, li inventory monte a 122 pousan konpare ansanm avèk ane dènyè. Tennessee. Tampa, Florida, anpil Ayisyen konn Tampa nan eta Florida. Inventory monte a 92 pousan konpare ansanm avèk ane dènyè. Raleigh, nou se North Carolina. Inventory monte a 138 pousan konpare ansanm avèk ane dènyè. Gade, men tèt chaje an, Phoenix, ki se nan eta Arizona, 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 inventory monte a 160 pousan. Se de manyè fenomenal e inventory monte la. Inventory an, nou t ap di, n ap pale de real estate market, inventory an se kantite kay ki t ap vann ane dènyè yo, kantite yo monte, pa konpare avèk moman n ap pale mwa out sa la, semèn sa, kantite kay k ap vann kounye a la, li ogmante konpare avèk ane dènyè de a 160 pousan. Sa vle di ke bagay yo parèt ekstrèmeman difisil. Colorado Springs a 150 pousan. Men, ki sa nou remake nan tout bagay sa? Paske m bezwen fè videyo an byen rapid. Lòske tout kote gen demand, tout kote gen demand, pri monte. Ki sa k sot pase? Enterè te sot desann la, sa vle di a 2 pwen, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, jiska 2.5 pousan. Enterè kou on moun al prete kòb nan bank oubyen kou on gon loan officer k ap akonpanye w, se jeneralman se to denterè sa yo ba ou si w ap achte on kay. Men d'un coup, pa rapò ansanm avèk estrateji peyi isi, pa rapò ansanm avèk estrateji Bank Federal Amerikèn, donk enterè, interest rate vin ogmante, enterè pou achte kay, lajan y ap prete w lan, vin monte, li pase de 4, li pase de 5, li kounye a, li l ap balanse ant 5 konbyen a 6. Lòske w nan sitiyasyon sa yo, kisa k pral pase? Depi enterè monte, kounye a moun pral bezwen gen plis kòb pou yo achte kay. Kounye a, depi moun bezwen plis kòb pou yo achte kay, e income yo parèt difisil, amwen ke w ta chache yon lòt djòb, plizyè djòb, la, epi fò w gen omwen 2 zan, paske fò yo kapab verifye posibilite, mwayen, ki posibli, ki kote w ap jwenn mwayen pou peye mortgage sa. Ou wè sa m di w la? Kounye a, kou kay sa yo monte 17 wotè, kounye a, ou menm ki bezwen achte, ou gen volonte, ou nan fèm pou le moman, ou gen volonte pou achte, l vin parèt yon ti jan difisil pou w rive nan nivo sa yo. Kounye a, kou pil kay sa yo, yo mete yo pou vann, yo p ap gen moun ki pou achte yo. Enben, e la a pwoblèm nan vin poze. Kou pil kay sa yo vini sou makèt lan an foul konsa, kounye a, yo pa ka jwenn moun ki pou achte yo, pri an prale desann, desann. Nou ka remake sa, real estate market lan la, on ti jan ap bese. E l gen posibilite pou l bese toujou, paske ekonomi an, menm lè tout moun ap di w li strong, li strong, li strong, pa okipe pèsòn moun. Moun yo ap vwa nou fos pretansyon, menm politisyen yo k ap di ke ekonomi amerikèn nan li toujou strong, manti li ye. Si yo di w li an feblès kounye an, sa k pral pase? Tout moun pral panike, epi l ka posib, li gen posibilite pou tout bagay blan, kraze plat. Men yo dwe ba w konfyans, epi y ap ka, pou yo ka sove sa yo sove. Ann gade pou nou wè ki diferans ki genyen. Real estate market lan, kote l plis sòti pou l kraze, se kote li te monte pi wo yo. Ann gade nan sa, ann konsidere South Coast, South Coast City yo. South Coast City yo, South Coast South Coast, jeneralman se city ki sitiye nan sid Etazini. Nan sid Etazini, e ki se Georgia, Tennessee, Florida, Texas, n ap di Georgia, Tennessee, Florida, Texas. Epi nan West Coast yo, West Coast, ki se Idaho, California a yon degre mwendre, e Phoenix, F-O-E. Sa vle di, nou wè ki kote kay yo plis ap bese. Kay yo plis ap bese nan zòn sa yo, South Coast, zòn kote ki fè mwens frèt yo, nou ka remake sa. Nou, zòn kote ki fè mwens frèt yo, yo atire moun plis. Men, sitou kote ki p ap, menm lè w wè y ap bese, ki ka yon ti jan difisil pou bese plat, ou wè zòn sa a, ou wè Florida, l ap ekstrèmeman difisil pou l desann plat. Poukisa? Se paske menm lè manke gen moun k ap achte, popilasyon an, li pi fasil pou yon moun sòti nenpòt ki kote pou yon moun ale Florida. Men l ap difisil pou moun nan debake Georgia. Moun nan ap pale w de travay li pa ka jwenn. L ap difisil pou l pale w de Tennessee. Travay de kalite l pa ka jwenn. Men Florida, moun prale san pwoblèm. Moun prale Texas san pwoblèm. Men, moun pa prale, p ap leve konsa pou w di m ou prale Utah. Moun p ap leve konsa pou w di m ou pral Idaho. Idaho, wi, tanperati la plizoumwen, paske se zòn West Coast, West Coast, jan m di an, zòn lwès Etazini. Sa vle di ke se prèske nan zòn California, ozalantou, se vwazinaj kote sa yo. E tout kote sa yo se zòn ki fè plizoumwen cho. Sa k fè m pa entegre California nan West Coast, se paske menm lè w tande California, pri kay yo ap bese pa rapò avèk kantite kay ki genyen, jan nou t ap di an prensip ekonomik, depi gen anpil demand, pri an monte. Depi gen mwens demand, pri an bese. Kounye a gen mwens demand nan kesyon achte kay pa rapò avèk enterè an k monte 17 wotè an, kay ap bese. Si kontinye gen mwens demand toujou, kay ap kontinye bese jiskaske ou menm ou pare an 2023 oubyen an 2024 pou achte yon ti kay. Ou gen dwa pa ka achte l California. Ou gen dwa pa ka achte l Sacramento. Ou gen dwa pa ka achte l, ann di, Boise. Men, ou gen dwa ka ale nan Phoenix. Ou defann tèt ou. North Carolina, ou defann tèt ou. Zòn sa yo tou, zòn sa yo, de zòn sa yo, se pa zòn, n ap remake pifò zòn sa yo se pa zòn yo fè, ki fè tèlman frèt. Bon, e nou p ap kontinye plis, si gen kesyon, nou kapab poze kesyon pa anba videyo an, men m ap di nou, rekapitilasyon byen rapid, tout zòn sa yo, se zòn ke, ki gen anpil, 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 anpil kay pou vann aktyèlman la Ozetazini, nan eta sa yo, ok, men, sa eta Colorado, m pa t ekri li, Colorado Springs se eta Colorado. 150 pousan inventory monte, sa vle di, Nou menm, nou menm pou le moman, si nou vle achte kay, nou ka al kote sa yo, men jiska prezan, byen ke pri yo ap fè ti desann la, men pri yo poko fin desann. Si nou balanse toujou, nou ka pi byen achte. Nou konprann? E m pa prale pi lwen, ankò yon fwa, se Alex Arthur, e mwen se yon real estate agent nan eta Massachusetts. Si w bezwen achte kay, ou bezwen vann kay ou genyen an, e M ka ede w. Ou ka konpoze 678 760 6559. Oubyen ou kapab ekri mwen sou email mwen. Ou ka email mwen sou galixarthur@yahoo.com. M di galixarthur@yahoo.com. Poze kesyon yo, epi mèsi pou atansyon nou. A yon lòt videyo.